Frè ak sè mwen yo, se pou kè poze Jezi a avèk nou, e pou l antre nan nou avèk fòs, pou l ban n kè poze. Jodi a, n ap bay dènyè enstriksyon ke n te prepare pou nou an, e se, nou gen dwa di ke se yon enstriksyon sou sèvis. Gen anpil kado, men nou dwe rete on sèl. Nou pa on legliz ki gaye, ki fragmante. Nou dwe fè yon sèl kò, aprann travay ansanm. Nan legliz lan gen lòd. Lè w tande ou rantre lan Kris, ou batize, la menm ou vin manm yon kò ke nou rele legliz. E kò a inivèsèl. Donk, ou te mèt soti an Afrik, an Ewòp, an Azi, kote kote w soti, s on sèl Kris ki genyen e nou lan Kris la, nou gon fratènite inivèsèl. Men kounye a ann gade sou pawas lan, tout legliz lan divize nan sa nou rele dyosèz. Kisa ki yon dyosèz? Se yon bout tè kote gen anpil moun ki rete, e bout tè sa li gen yon evèk alatèt li. Yon evèk, ke souvan nou rele monsenyè, yon evèk. Donk, pa egzanp, ann Ayiti, Ayiti se yon peyi ki gen 10 milyon moun, yon sèl evèk pa kapab responsab tout peyi a. Ki fè ann Ayiti nou gen 10 dyosèz. Nou konnen yo, dyosèz Pòtoprens, ki se dyosèz prensipal lan. Lè fini, si n ale nan lesid, n ap jwenn Jakmèl. Lè fini, nou pral jwenn Nip. Lè fini, nou pral jwenn dyosèz Lèkay avèk dyosèz Jeremi. Si n ale nan direksyon nò, premyèman nou pral jwenn Gonayiv, gon evèk tou lan Ench, epi si w ale pi o nò, anwo Ench, w ap jwenn Fò Libète, w ap jwenn Okap, lè fini w pral jwenn Pòdepè. Donk gen 10 dyosèz, paske legliz se yon legliz ki an òd, se pa yon legliz ki an dezòd. E nan chak dyosèz sa yo, gen yon evèk ki an chaj, ki resevwa yon enpozisyon dè men avèk yon onksyon spesyal ki ba yo dwa egzèse ministè yo lan bout tè sa a. Men tout evèk sa yo mete tèt ansanm, yo pa youn lennmi ak lòt, yo byen ansanm. Se poutèt sa ann Ayiti nou gen sa nou rele konferans monsenyè yo, lè evèk 10 dyosèz yo rankontre, yo diskite pou sa yo kab fè ansanm e sitou pou yo chèche mwayen plede pou jistis, pou verite renye nan peyi a, e pou yo chèche mwayen chanje lide tou pou wè sa yo kab fè pi byen lan dyosèz respektif yo. Ok. Kounye a, lè on monsenyè, yon evèk alatèt dyosèz li, li gen anpil pè. Pè yo, se pa yon bann ti wa ki gen dwa fè sa yo pi pito, nan renmen Kris la, nan inite Kris la, se pou tout pè yo rasanble avèk evèk la. Se pou yo byen viv avèk evèk la. E evèk la gen otorite sou yo, se evèk lan ki deside ki kote yo prale. Si ou Nip, ebyen, se Monsenyè Dumas ki kounye a pral di ki moun ki pral Miragwàn, ki moun ki pral nan Savo, ki pè ki pral kire tèl kote oubyen tèl lòt kote. Desizyon soti nan men evèk zòn lan. Evèk lan souvan li konsilte avèk kèk pè lan zòn lan tou avan li pran desizyon l, men se desizyon l ki final. Kounye a, lan plizyè pawas, ebyen gen de fwa tout pawas yo pa fin menm, gen de pawas ki gen pi bèl koral pase yon lòt, gen de pawòl ki gen, gen de pawas ki gen de pè ki yon ti jan pi aktif, pi dinamik pase yon lòt, men se menm lamès lan, se menm tab Kris la ki ofri pou tout moun. Kounye a, lè pawas lan twò vas, yo nonmen yon kire e yo konn ba l tou yon pè pou asiste l, ke yo konn rele vikè. Donk gen de pawas ki gen de pè, gen de pawas ki gen twa pè, men yo pa anpil. Trè souvan, malerezman, se yon sèl pè ki genyen nan anpil pawas. Eksepte gwo pawas, m sonje Miragwàn avèk lan Savo, ki kab gen plis pase yon pè. Pè, ti pè ki vikè a lan, se pou l travay men nan men ak kire an. A, yo gen defwa yo kab pa fin dakò nèt, men fò yo antann yo pou byen pèp lan. Si yo pa fin kab antann yo twò trèt, enben fò yo chanje vikè lan, oubyen chanje kire a. Men se desizyon evèk lan. Oke? Paske tout, se pa kòmkwa gen de moun ki pa katolik, men ki renmen Jezi, alò yo menm yo fè sa yo pi pito. Yo deside yo bati legliz pa yo, yo nonmen tèt yo kire, yo nonmen, yo fè sèvis yo, e tout lajan ki antre, se pou yo li ye. Tandi ke lè nou fè kèt, lajan an pa pou pè a non, lajan an se pou pawas lan. Paske yon pawas mande anpil depans. Lè gen reparasyon k pou fèt, lè gen pou achte òneman, ou gen pou achte bouji, diven, balèn, ansan, lè pou achte rad pou pè a mete pandan, pou fann kè mete, fò pou kenbe ban yo, fò tout tan w ap bale, netwaye. A! Pawas, se pa konsa, men se tout moun, se poutèt sa nou fèt pou n bay nan kèt, paske legliz lan se pou nou li ye, li pa pou pè a, piske pè a, li kab la pandan 5, 6 an, lè fini yo deplase l, legliz la ap rete la pou nou. Donk se pou n aprann soutni legliz lan. E lè pap Pòl VI an 1986 t ale o Nijerya, se sa l te di yo, li di yo, tanke nou pa kab responsab pwòp depans pawas nou, n ap rete tankou yon legliz timoun. Se lè nou responsab pawas nou yo, nou kòmanse antre vin granmoun nan legliz la. Mentnan, anndan chak pawas, e se pa kire a k pou fè tout bagay. Fòk gen koral, fòk gen moun ki al wè malad, fòk gen moun ki ansenye katechism. Tout sa anba sipèvizyon kire an. Kire a pa kab fè tout bagay. Fòk gon bann, pa egzanp, si w bezwen pentire legliz lan, fòk tout moun mete men. Tout sa se sèvis lan. Epi pa mete nan tèt ou ke ou responsab pawas ou sèlman, ou responsab dyosèz la tou. Paske monsenyè a pa gon pawas, l oblije gen sekretè, l oblije gen pè k ap travay avèk li, e fò l bay pè sa yo manje, fò li menm tou li manje, souvan l bezwen vwayaje, gen de fwa l ap pwonmnen, fò l achte gaz pou machin li. Nou responsab pawas nou, nou responsab dyosèz la, e kòm manm kò Kris, nou responsab tout legliz la tou, legliz inivèsèl. Donk, se pou nou aktif, se pou nou aktif, se pa yon kesyon lajan sèlman, se yon kesyon de pòte bon nouvèl la. Gen de moun yo mande batize pitit yo, yo pa konnen sa batèm vle di. Alò ke Jezi te di, batize yo. Ansenye yo, batize yo. Se pou nou toujou fè yon efò pou n grandi tou nan konnen Labib, nan konnen legliz, nan konnen sa legliz la ap ansenye, kijan tout soti nan Labib lan menm. Se pou n fè de ti efò pou n etidye, pou n li liv, pou n suiv bon pwogram. Devlope, pou n pa rete timoun k ap bwè lèt, men pou n tounen de granmoun nan lafwa, k ap manje manje solid doktrin legliz. Se pou n al lekòl, gen de pafwa de sesyon ki fèt lan dyosèz lan, tankou sesyon sa, e pou n vini, pa rete dèyè, aprann, louvri, laji lespri nou, laji kè nou. Men lè nou fin pran ti konesans sa yo, se pa yon afè al fè chèlbè non, men se yon afè mete l nan sèvis avèk bokou de respè, bokou renmen. Se pou n aprann sa yo rele litirji, lè w al legliz, jan ki lòd lamès lan fèt, ke lè w ap sèvi, se pa tout kantik ou voye monte nan legliz lan, paske fò kantik w ap pran an, fò l adapte a si se antre an, si se psalm, repons sòm lan, si se ofètwa, si se kominyon, si se pou di Bondye mèsi, si se kiriye, gen de stil mizik ke stil mizik la dwe ede moun lapriyè, li pa dwe tou senpleman distrè w. Gen de mouvman, gon jan w abiye lè w vin legliz, gen de mouvman ke ou pa fè anndan legliz, paske se kote w vini pou fè lwanj, pou mete w anfas Bondye, epi pou patisipe lan gwo jès Jezi te fè sou kwa, lè l te ofri tèt li an sakrifis pou l ka benyen nou avèk san li. Donk, devlope kalite yo. Ou konn jwe gita, vin chante lan koral. Ou gon bèl vwa, antre lan koral. Epi lan koral la, se pou gen bon disiplin, fò w emab, se pa pou pèsonn konprann li plis pase yon lòt. Non! Se lan tout bagay, tout aktivite legliz fèt lan renmen. Fòk ou jenere lè yon moun malad, fò moun al wè l, fò gen moun ki al wè l. E ke gen sèvis tou, si bezwen devlope pwodiksyon, se pou n angaje nan sa tou. Si gon biznis pou devlope ze oubyen poul, oubyen bèf, oubyen plante, nou ka angaje n nan sa tou. Men toujou avèk respè, avèk renmen, avèk yon espri, yon kè jenere, paske kote w pase, nou se temwen renmen Kris la. Pa manke al konfese peche nou regilyèman, pou chak fwa ou fè yon fo pa, chak fwa gon move pawòl ki soti nan bouch ou, oubyen yon move jès ou te fè, yon move jijman ou te pase, konfese l pou Jezi kab lave w, pou w kab grandi nan renmen. Se sa nou ye, depi nou rantre lan Kris la, nou se manm kò Kris la, n ap viv nan linite. Epi mete sa devan tèt nou anpil. Legliz lan se kò Kris. Kris pa dechire. Kris pa kase ti bout ti bout. Se pa nenpòt ki moun ki gen dwa al ouvri legliz pa l, epi li di sa l pi pito, epi li fè sa l pi pito. Nou rantre, nou se manm yon legliz inivèsèl, ki fè ke nou gen des ansèyman ki devlope depi 2000 an. Nou gen yon legliz ki la depi 2000 an, se pa semèn sa a ke l louvri non, se pa lane dènyè oubyen gen 10 an l louvri non, li louvri depi 2000 an. Rete fidèl. Jezi pa renmen moun k ap divize, k ap kite legliz, paske divizyon soti nan Satan. Nou ka genyen diferan stil, diferan manyè pou nou chante, pou nou lapriyè, sitou nan mouvman karismatik, ki trè souvan se yon trè bon mouvman, men afè de vire do, kraze w kite sa, al ouvri pwòp legliz pa w, se yon bagay ki pa dwe janm travèse tèt ou, paske sa ale absoliman kont sa Jezi te mande. A la dènyè sèn, Jezi te di, Papa, m lapriyè w pou yo fè youn, pou jan mwen, menm jan mwen menm avèk ou nou fè yon sèl. Se pou yo tout fè yon sèl. Konsa, tè a va kwè ke se ou ki voye m. Se nan fidelite a renmen, e renmen pwodui inite e lòd, se nan fidelite sa n a kab rann temwanyaj a Jezi, e lè moun ki pa kwè yo wè 70 legliz ki chak ap bay yon lòt son, sa twouble yo. Men se lè yo wè tout moun se menm son yo bay, se sa ka fè yo kwè lan pwisans ak lan renmen Jezikri, Granmèt nou an, Sovè nou an, Pitit Bondye ki te tounen moun lan vant Lavyèj Mari e ki vivan jodi a, e ki rele n pou n antre nan li, pou ke menm jan li adore Papa a dan Lespri Sen, nou menm tou nou jwenn menm Lespri Sen ka fè n adore Papa a e ka fè nou youn renmen lòt. Amèn. Frè ak sè mwen yo, m ap mete yon lòt ti degi sou sa m te deja di a. Ou wè nou pale ke lan dyosèz genyen evèk lan, e evèk yo divize, pataje teritwa dyosèz lan nan yon bann pawas. E alatèt pawas lan yo mete yon pè ki se yon kire. Men souvan nan pawas yo, pawas yo ase laj, ki fè gen plizyè chapèl. Men chapèl yo, yo se manm a pa antyè de kò Kris lan. Chapèl yo enpòtan tou. Yo ale pou rankontre, pou evanjelize moun k ap viv lan zòn yo, paske yo ta gen pou mache twò lontan pou yo rive lan legliz pawas lan. Men, vrèman, chapèl yo manm pawas lan, menm jan ak moun lavil lan. Ok? Donk, toujou respekte epi toujou bay konkou nou nan chapèl lan pou nou ede moun yo grandi lan konesans Labib, lan konesans Jezi, lan renmen Jezi. Pa janm bliye sa. Epi kounye a, sa k rive, se ke gen sa nou rele pyete popilè a. Pèp lan renmen lapriyè e gen defwa sa yo jwenn nan lamès le dimanch ke okenn katolik pa fèt pou janm manke, men gen defwa yo rete sou swaf yo toujou e yo gen tandans on lè konsa yo fè vwayaj, y ale nan sa yo rele sen, oubyen nan sanktyè. Nan Savo gen Sentàn, gen defwa nan Latibonit lan genyen Sodo, gen lòt kote ankò. Bon, alò si moun lan ale pou lapriyè, se trè byen. Men gen defwa bagay sa yo konn mele ak sipèstisyon. Kwè yo prale Sodo, epi olye yo rann lwanj a Manman Mari, Manman Mari, ki se manman Jezi, ki se fanm ki ranpli ak favè Bondye, ki se premye manm lan kò Kris la, Manman Mari ki pa Bondye, men ki tankou nou, yo entegre lan Kris e ki resevwa anpil limyè, tout limyè li soti lan favè Kris la, Y ale pou onore Manman Mari, men gen de moun dèyè do Manman Mari, se gen de fwa se vodou y al chèche. Alò fò n fè atansyon pou n pa mele les faux dieux avèk Jezi, paske se yon sèl Bondye ki gen. Depi w lan Bondye ou pa bezwen al sèvi sen sa oubyen sen sa. Sen yo nan legliz enpòtan paske se de moun ki te tèlman renmen Jezi ke Jezi beni yo, yo fè anpil gwo zèv, genyen ki fonde kominote relijyez, genyen ki bati lopital, genyen ki swen malad, e se de moun trè pwòch de Dye. Sen yo pa fè konpetisyon ak Jezi. Jezi se le sèl medyatè, Jezi se sèl Pitit Bondye, Bondye te voye sou tè a. Men, Jezi sèvi ak moun. Lè l sanktifye, lè l fè yon moun vin sen, Jezi sèvi ak moun sa a pou l fè travay li. Si Jezi lan Kris, se sa nou li lan Lepit o Efezyen, Bondye mete favè gloriyez li yo lan nou, granmèsi Kris la, ki fè nou se deja manm syèl la depi n sou tè a, paske nou resevwa pwisans Kris la. Donk, sen yo se de moun ki lan Kris la, pa mele yo avèk bondye vodou, avèk zidòl, pa mele yo ak zidòl, sen yo lan Kris. Se pa kòmkwa Kris twò lwen ou pase lan sen an, Kris sèvi ak sen yo paske yo se de modèl pou nou swiv, e Kris koute lapriyè sen yo paske yo avèk li, yo nan li, nan syèl la. Donk nou gen dwa di, Sen entèl, lapriyè pou nou, Sentàn, lapriyè pou mwen, Lavyèj Mari, lapriyè pou mwen, paske yo vivan devan twòn glwa Bondye, yo lan Kris la, yo fon sèl ak Kris la. Donk fè atansyon pou n pa janm komèt gwo erè sa a, pou n mele yon sen avèk yon zidòl vodou. Pa janm fè bagay konsa. Onore Lavyèj Mari pou sa li ye, manman Jezi, manman legliz tou, paske legliz se kò Kris. Donk si l se manman Kris ki se tèt legliz lan, li se manman n tou. Donk nou ale avèk li e nou resevwa afeksyon avèk entèsesyon manman Mari ki lan Kris la, ki pa Bondye, men ki se yon moun Bondye beni. Pa janm mele manman Mari avèk zidòl. Pa janm komèt erè terib sa a, paske sa p ap rapòte w anyen. Moun ki sèvi zidòl, se traka y ap mete sou tèt yo. Sonje sa. E Bondye pa renmen moun ki sèvi zidòl, paske l se le Dieu unique. Se Bondye ki Bondye n renmen, li pa janm vle pou n lapriyè pou n fè lòt moun ditò. Paske se Bondye renmen, li vle tout moun sove, li pa vle pou pèsonn al nan lanfè. Wòl nou se pou n mennen moun ki nan zidòl yo, fè yo dekouvri delivrans ki nan Kris la, men nou pa fèt pou nou menm nou mele lafwa nou avèk vye kwayans ki nan kilti pèp lan, de kwayans zidòl ki pa vo anyen e ki pa kab fè anyen pou nou. Ok? Trè byen. Kounye a, se pou nou chita ansanm e nou ka poze tèt nou kesyon, kijan nou kab ede moun ki renmen al fè pelerinaj agòch adwat, kisa n kab di lan sa, pou n veye pou ke pa gen melanj zidòl avèk Bondye, tankou yo te konn di, 5 kòb Bondye, 5 kòb sòlòkòtò. E dezyèm kesyon an, kijan nou wè nou ka pi aktif anndan pawas nou an? Se pou Bondye beni nou. Bondye nan bon kè, tanpri mwen mande w, se pou Bondye ki gen tout pouvwa beni nou byen beni, Papa, Pitit la ak Lespri Sen an.